avèk la femme Zuzu mezanmi n ap tann. Kote Christie pa t pran tan pou l te fè yon lòt post sou Instagram. Christie, Christie kote mezanmi. Lè yo tag mwen nan pòs sa m kouche atè pou m ri Flo nasyon sa gen sirèt wi ou pap fas baz. Kote Christie te fè yon lòt pòs sou Instagram li te kouche atè nan lari a kote nou wè l kouche a mezanmi lap ri lap ri kote lap ri Jenny Queen ki di ke l depanse 1500 dola pou l fè, pou l lwe kay pou l fè feyton. Mezanmi timoun nou pap rete. Nou te pase pot ti tèt zen sa a pou ou. Si w dakò, si w kwè se vre, kite yon kòmantè epi pataje videyo a. Mezanmi, n ap veye repons Jenny Queen ap bay la paske nou konn kiyès Jenny Queen ye pou n pot repons lan pou ou. Babay, tchaw!